De kout tanbou byen lwen e de kout tanbou byen pre, ki rasanble nou sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, ki se poto mitan lavi a. Tanbou a bat, lanbi a sonnen, rale ti chèz ba ou, nou pral koze, nou pral pale, paske wòl pa m ak misyon mwen, chak jou se vin avèk de nouvèl konesans. Wi, n ap pote de nouvèl konesans pou ou chak jou nan emisyon Ann Aprann Konnen Lwa yo pou n sispann pran nan fo lwa. Sa vle di ke ann sispann boukante mizè pou traka, ann sispann boukante talon pou zago. Ay fout, ann sispann boukante kòn pou zago pito. Ann boukante, ann sispann boukante mizè pou traka, sa vle di n ap pran nan fo lwa, ann sispann boukante kòn pou zago. Rapidman, sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, nou pral pale ou de agwe. Sa ki pou vin nan tèt ou, depi ou tande de agwe, mo a sinifi dlo. Agwe sinifi dlo. Ebyen, piske agwe sinifi dlo, gen yon pakèt tèm, gen yon pakèt fason yo pale de enèji sa, yo pale de lwa sa, ki se gwo, gwo, gwo tonton lwa sa, ki se yon gwo papa lwa, ki se yon gwo barak lwa, ki se yon gwo chabrak lwa. E tout tèm sa yo, se sa ki make fòs ansanm avèk pwisans nan lang lakay. Rapidman, gen plizyè mo yo anplwaye, gen plizyè tèm yo anplwaye pou sèlman agwe a. Pa egzanp, gen agwe tawoyo, gen agwe tawoyo, gen gweli, gen agwe tawoyo gweli, gen agwe tawoyo, gen mèt agwe. E tout tèm sa yo, gen plizyè lòt toujou yo aplike oubyen yo itilize pou pale de gran, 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 gran gason sa. Ebyen, agwe, atribisyon ni, li se yon lwa ki la pou lagè. Li se lwa oseyan yo, lwa dlo yo. Li se lwa tout dlo. Epi se patwon tout maren. Pou lòt moun yo, yo di li se Neptin di vodou. Se konsa yo defini l pou lòt moun yo. Li se lwa gèrye. Li se yon lwa gèrye, li la pou lagè, li se yon lwa tout oseyan yo, li se yon lwa tout sa yo rele dlo, epi se patwon tout maren. Epi tou, yo di li se Neptin vodou a. Ebyen, rapidman, ann avanse toujou, paske wòl nou ak misyon nou, se vini avèk tout lòt konesans ke ou potko genyen. Ebyen, prensip rit ke lwa sa a li manifeste. Prensip rit ke lwa sa a li vibre. Lwa ki rele Agwe a, li vibre sou rit Kongo Rada Petwo. Kongo Rada Petwo. Se sou 3 rit sa yo, enben, Agwe li vibre sou rit Kongo, sou rit Rada, sou rit Petwo. Tout tan w wè l dou, li se sou rit Rada. Men depi w wè l fache, li se sou rit Petwo. Lè w wè gèrye a ann avan, ann avan sou lanmè a, sa vle di l ap batay, ebyen, li se li menm, li se sou rit Petwo. Ebyen, se sou 3 rit ou kapab jwenn lwa sa a, ki se lwa yo rele Agwe a, sou 3 rit. 3 rit sa yo ki se Kongo, Rada, Petwo. Ebyen, piske legliz katolik li fè yon enpak sou nou, e gen yon seri de moun nan vodou a, ki se yon pakèt katolik wògatè, ebyen ki kwè gen yon seri de sen nan vodou a ki mache ansanm avèk lwa. Pa gen sen nan vodou a ki mache ansanm avèk lwa, men nou pa ka inyore yo. Wi, nou pa ka inyore yo, se sa k fè pou wè, gen de moun yo atribye Agwe ansanm avèk Sen Ilrik. Yo atribye Agwe avèk Sen Ilrik. Men Agwe pa nou an, li pa gen rapò ansanm avèk Sen Ilrik. Si w ta mande m Sen Ilrik sou ki rit li manifeste, m pa konnen. Men yon sèl bagay m konnen, Agwe li vibre sou Kongo, sou rit Kongo, sou rit Rada ak sou rit Petwo. Rapidman, ann ale rapid. M pa konnen Sen Ilrik la sou ki rit li vibre. Si w genyen li, w a di m nan kòmantè, paske m ta renmen konnen li tou. Ebyen, koulè ke lwa sa ki se lwa Agwe a, koulè li, li se vè e blan. Li se ble e blan. Gen lakou, gen de bitasyon, w ap jwenn li sou koulè ble ansanm avèk blan. Konsa tou, gen lakou, gen bitasyon, w ap jwenn li sou vè ansanm avèk blan. Sa se koulè lwa yo rele Agwe a. Ebyen, ann ale non. Ann ale, ann kontinye koze toujou. Lwa Agwe a li menm, li se lwa dlo, li pa rete nan tè. Si yon moun ta di w ke lwa Agwe a se yon lwa terès, di l al chache yon kote li grate, paske lwa Agwe a, li se yon lwa akwatik. Li se yon lwa akwatik, sa vle di se nan dlo sèlman li rete. Ebyen, ann ale pou wè lwa Agwe a, men Agwe a menm li gentan di w mo a siyifi dlo li menm. Ebyen, vèvè Agwe a li menm li reprezante yon bato. Kèlkeswa nan seremoni, depi y ap pale de vèvè Agwe, Ebyen, w ap wè ke yon bato. Mezanmi, depi y ap pale de vèvè agwe, li se bato. Pa kite moun ba w lòt vèvè pou agwe, li se bato. Koulè li, li se vè e blan. Apre vè e blan, li se ble e blan. Se koulè lwa yo rele Agwe a. Se koulè enèji yo rele lwa Agwe a, paske li menm li se yon lwa ki abite nan dlo, li se yon lwa akwatik. Se sa k fè pou wè, vèvè li li menm li reprezante yon bato. Enben, bato sa li menm, bato sa se bato Imamou. Ayayay! Li se bato Imamou, lèt Imamou lèlè, li se bato Imamou, Imamou li menm, enben se bato sa ki pèmèt ke lòske ou wè zansèt yo, yo mouri, yo travèse, lè moun yo di w li ale, li travèse ale nan Ife, li travèse ale Alada, li travèse ale nan Gelefre, li travèse, depi moun nan, ke moun nan, m ap prete mo mouri an, li travèse konnen ke li moute bato Imamou, li moute bato Imamou, li moute bato Agwe a, li ale. Enben, piske bato Imamou an, enben, kaptenn li, li pa lòt ki se Ogou Balendjo. Kaptenn bato a, li se Ogou Balendjo. Moun k ap dirije bato Agwe a, enben, li se Ogou Balendjo, enben ke, li se Ogou Balendjo. N ale, bato a se Imamou. Bato Imamou. Depi w tande bato Imamou, konnen se bato Agwe. Moun k ap dirije li a, li se Ogou Balendjo ki ap dirije bato sa. Piske Ogou Balendjo ap dirije bato sa, ebyen ke madanm Agwe, li gen lasirèn kòm madanm li. Li gen lasirèn nan ki se Èzili de la mè. Èzili. Èzili de la mè est son épouse. Lè w pale de Èzili de la mè, mo Èzili a sinifi fanm. Fanm ki abite nan dlo a, se li ki madanm li. Ebyen, nan tout seremoni, ann ale pou wè kòman madanm li ki se lasirèn, ann ale pou, ann ale toujou, paske gen lòt detay toujou, li marye avèk Frida tou, men nou p ap sèlman rete nan sa jodi a, n ap sèlman rete ke madanm li, n ap rete nan lasirèn nan. Ebyen, nan seremoni ke an lonè de epouz li, ebyen li fèt bò lanmè. Se bò lanmè li fèt, depi se seremoni w ap bay an lonè de madanm ni, ebyen li fèt bò lanmè. Ou kapab bay yon bèj, ou tande sa m di nou, yon bèj bak, e ou kapab bay bò on rivyè. Ann ale pou wè. Se ke lè w rive kay ougan, ou kapab pran yon bato ki sispandi anlè, yon ti bato ki sispandi anlè, ebyen ke yo fè yon chema, se pou sitwayen sa a ki se pou mèt Agwe. Ebyen, lòske w ap ba l sèvis, lè w ap fè sèvis pou li, sèvis li se bò lanmè li fèt. Lè w ap ba l manje, se bò lanmè ou dwe ba l manje. Ou dwe ba l yon bak, e bak la dwe genyen tout bagay Agwe yo ladan l. Lè w moute bak la, ebyen, se sa k ap gade pou wè nan vodou Brezil la, kondomble espesyalman, nan vodou Kiba a, ki se Santenaria, Santenaria, w ap gade pou wè kòman jan yo fè li, w ap wè ke non plis ou ba l bak la, ebyen ke w ap wè tout moun, tout lè y ap bay lwa Agwe manje, w ap gade pou wè yo moute yon bato, yon gwo bato, men nan bato a pa gen yon ti bak, men bak la, w ap wè ke yo ba li yon mouton blan. Yo bay Agwe yon mouton blan. Yo bay Agwe yon mouton blan. Depi w ap bay Agwe bak, bak la li menm, lè w lage nan mitan dlo a, fòk ou lage yon mouton blan. Èske w tande mezanmi? Yon mouton blan. Se sa ke pou lage mouton blan w ap lage nan lanmè a pou li. Mouton blan Agwe w ap lage nan lanmè a pou li. Èske w tande? W ap lage nan lanmè a pou li. Kounye a la, ann aprann, ann al aprann konnen karakteristik yo. Paske moun yo, paske wòl nou ak misyon nou se fè nou konnen lwa yo. Gon pakèt moun k ap ba yon seri de fo lwa. Moun ki gen lwa Agwe danse nan tèt li. Moun ki gen lwa Agwe danse nan tèt li, ebyen, li imite vag lanmè a. Li imite vag lanmè a. Jan vag lanmè a ap vini an, se konsa vwa l ye. Si w wè gon agwe ki dou, mande moun nan kote l jwenn li. Paske, lwa k rele agwe a, lwa lanmè a ajite avèk fòs, bow! Enben, se konsa l ye. Ou ka wè lè la, wouuuw, ou tande l bow! Epi w wè l poze. Wouuuw, bow! Se menm jan vag lanmè a, se konsa ke li menm moun ki gen lwa sa ki danse nan tèt li, ebyen li imite vag lanmè yo. Si w wè gon moun ki gon agwe nan tèt li, li pa ba w son lanmè a, konnen ke gen tout bagay nan tèt li sof agwe. Paske lwa ki rele agwe a, nou ba w karakteristik li, wòl li ak misyon li, ebyen koulè li se ble. Koulè li se ble avèk blan. Ou kab gen kote tou ke se vè ansanm avèk blan. Ebyen, sou rit li se rit Kongo, Kongo Rada Petro. Se rit Petro, se sou rit Rada Petro Kongo. Ebyen ke imaj ke legliz katolik atribye ansanm avèk li, se Sen Ilrik, m pa konn afè Sen Ilrik la. Ebyen, nou ba ou ofrann ke ou kapab bay Agwe se on bak, e w ap gade tout moun yo nèt fwa kou an blan, w ap wè adèp yo, yo moute, yo moute bato a, y ale lè yo rive nan mitan bato lage bak la, y ap lage mouton blan pou Agwe. Ebyen, moun ki gen lwa Agwe danse nan tèt li, ebyen, li imite vag lanmè a. Ke Bondye lavi a gade w, ke Olowoum kontinye voye benediksyon sou ou nan emisyon Ann Pale pou nou kapab konnen oubyen ke ann aprann konnen lwa yo. Ayibobo, mèsi.